Hello mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Jodi a mwen tounen back ak yon lòt videyo, videyo pou ou menm k ap gade m. Kisa w ap tann ou pa abòne? Abòne ti cheri. Malia Charles ap pote bon jan resèt natirèl pou nou. Jodi a m vin prezante nou yon ti fèy ki pa lòt ke fèy banbou. Nou tout nèt Ayisyen konn sa t rele fèy banbou a. Tout lòt nasyon konn fèy banbou non, men yon sèl bagay non yo diferan. Kisa w ap fè? W ap pran yon ponyen fèy banbou, w ap pile l. Byen pile avèk 7 ti sitwon inosan. W ap mete yon ti kleren ladan l, w ap prije l, w ap bwè l. Men avan w bwè l, w ap bezwen yon ti lwil terebantin. Nou wè lwil terebantin nan, li efikas anpil, li bon, w ap fiksyonnen kò w avèk lwil terebantin nan pou w ka bwè resèt sa. Ebyen oke dakò, m ap pran yon ti poz, n ap tounen. Lo, men ni oke. Pou moun ki te fè resèt sitwon an, a priz tè a, priz tabak la, a priz sann dife a, a kadav gate a, resèt sa se pou nou li ye. Si ou pa t fè resèt sa, ou pa bezwen menm fè l menm. Sa se rès resèt la. Moun ki te fè resèt sann dife, priz tabak la, priz tè a, kadav gate a, sitwon an, men rès resèt la m pote pou nou. Ou prale nan mache w ap achte yon joumou, san fè pri. Yo mande w 100 goud, bay 100 goud. Yo mande w 50 dola, bay 50 dola. Epi lè w vini lakay ou, kisa w ap fè? W ap koupe joumou an, fè l fè de bò. Koupe w ap koupe l. Fè l fè de bò. W ap koupe joumou an, fè l fè de bò. Apre lè w fin fè joumou an fè de bò, w ap kite yon bò atè kote bò dife, ou limen dife a, w ap mete lòt bò a nan dife, w ap bouyi l. San sèl, san anyen, pa met anyen ladan l. Lè w fin bouyi l, w ap mete l frèt. Men mete l bouyi nan yon bon kou dlo. Lè w fin mete l frèt, kounye a bò joumou an, w ap manje bò joumou sa w te met bouyi san sèl la, manje l nèt. Epi w ap bwè 7, w ap bwè 7 degout dlo, w ap pase men w konsa, w ap bwè, epi 2 men w, w ap pase 2 men w, w ap mete nan bouch ou konsa. Pase 2 men w, w ap pran 7 gòje, apre w fin pran 7 gòje a, lòt bò joumou an, w ap fè yon moun fouye yon tou pou ou, epi w pral mete lòt bò joumou an nan yon chache nwa, w ap mete l fas anba nan tou a, epi w ap kanpe sou bouch tou a, w ap fè vide dlo a sou tèt ou. Ok Kounye a kisa w ap bezwen ankò? W ap bezwen yon bak savon lave. Sa te toujou rès resèt sitwon an. Si yon moun pa t fè l, ou pa bezwen al fè l, rès resèt sitwon kadav gate a. E si w t ap gen, si w te gentan fè l, ou mèt refè l. Si w te gentan fè resèt sitwon kadav gate a, ou mèt refè l pou fè 2 resèt sa yo dèyè l swit an swit. W ap bezwen 7 ti grenn klou dore m te gentan prepare yo. Men sa ki klou dore, si yon moun pa konnen, men klou dore yo. W ap boukannen sitwon an, nou wè jan m fè sitwon an fè boul. Nou wè jan m fè sitwon an fè boul, n ap boukannen sitwon an. Lè w fin boukannen sitwon an, epi w ap foure klou dore yo ladan l 7 grenn. Epi kisa w ap fè? W ap leve, demen maten bonè, w ap pran yon ti bokit soga oubyen yon ti bokit bè, w ap pran yon ti dlo trete, w ap mete boul sitwon an ladan l, e boul savon an ladan l. Kon rive midi, w ap bwè 7 gòje ladan l. Men ni konsa, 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 w ap fouye, fè yon moun fouye yon tou, ou pral kanpe sou bouch tou a, epi y ap vide rès dlo a sou tèt ou, pou boul savon an tonbe sou tèt ou, pou l al tonbe nan tou a. Nou tande sa m di nou timoun? Si w pa t fè resèt sitwon an, kadav gate a, sitwon an ou pa bezwen al fè l. Si w te fè l li gen kèk jou w fè l, ou mèt retounen refè l, fè l nan jodi, fè sa yo, fè l nan jodi, fè joumou an nan demen, sou 3 jou, fè boul savon an. Li efikas anpil. Epi lè nou fin fè l, n a ban m nouvèl avèk nanm nan ki ap ponpe nan vant nou an. Ebyen se te Malia Charles zanmi pa nou. Fanmi pa nou an, mwen di nou abòne, pataje, envite yon fanmi, envite yon zanmi, ebyen, se la m te rete ansanm avèk ti tèt videyo a, n ap rè nan yon lòt videyo, a la pwochèn, babay!